Mwen di bonswa a chak fanmi, chak zanmi ki toujou konekte ansanm avèk nou sou YouTube Belizaire Dieudonné, sou paj Mutuelle Solidarité, une opportunité à saisir sou Facebook. Mèsi paske ou toujou konseye nou, ou toujou bò kote nou, pou kapab ede nou avanse. Nou vini jodi a pou nou ka ba w leson de pèseverans a chak jèn ki ap swiv nou. Wi, nou ap konpoze nan moman sa yo, nou toujou di jèn yo, fè tout efò ki depann de yo, fè tout sa k posib de yo, pou ke yo kapab rive reyisi nan sa ke yo ap fè a. Yo vrèman santi yo kontan lòske yo jwenn nou ap fè kou pou yo, sa vrèman fè nou santi ke nou kontan. Nou itil a la kominote, nou itil a la sosyete. Nou kontan lòske nou ap sèvi legliz la, kote ke nou leve, nou ap sèvi legliz la kòm sèvitè. Nou egzalte e louwe non Bondye pou sa. E nou santi nou kontan pou nou bò kote Vodec kòm responsab finans, Volontarya pou la Defans Anviwònmantal. M di Bondye mèsi pou madanm ke li mete bò kote m nan ki konprann e travay benevola ke Bondye lavi a rann nou misyon pou ke nou kapab akonpli. Lè se misyonè ke nou ye, ou pa atann de anyen nan men pèsòn moun, men sèlman ou fè sa ke ou genyen pou fè a. Nou ap fè yon apèl a chak moun ki gen yon misyon. Sonje misyon ke w genyen an, pa wè lajan, men wè bay sèvis a moun ki nan antouraj ou. M konnen ke lavi m ap chaje de temwayaj e m pap janm wont, m pap janm pè pou mwen temwaye sa ke Bondye fè atravè lavi m. Nou sonje lòske nou te Matisan 7, lòske nou ale achte nan boulanje kot Siris ap vann, kòman Siris te renmen pou l te kapab sèvi nou byen. Nou egzalte non Bondye pou sa. Pase li Lavwa 11 egalman, se menm jan lòske moun y ap vann nou, se avèk yon lòt kè. Sanble ke sa ke nou genyen sou nou an atire anpil moun vers le progrès. Kèlkeswa kote ke nou ye, nou se yon ajan de pè. Kote ke nou ye, nou toujou ap pwone medyasyon. Nou toujou vle pou tout moun viv byen. Moun ki nan Mutuelle Solidarité Dignité kapab temwaye sa ke nou ap di a. Paske nou se misyonè sou tè a e pase ke nou ap pase. Nou ap poze yon kesyon, pou ki rezon ou vin fè 2 jou sou tè a, ou kreye ènmi konsa? Sa k koz sa? Gen 2 fòs ki ap batay. Genyen fòs byen ak fòs mal. Sa yo rele gran konfli kosmik lan. Ou menm, ki kote w kanpe? Bò mal oubyen bò byen? M ap konseye w pou kapab bat pou kanpe toujou bò byen an. Avèk konsyans ou, ou konnen ki kote ke w ye. Byen an ap mennen w kote ke w vle a. Jodi a, atravè Mutuelle Solidarité yo, nou ap konnen sa yo rele solidarite dan sans reyèl, nan vrè sans lan. Peyi Dayiti bezwen sa. Lè m ap gade jan ke moun yo renmen peyi a, yo kore peyi a, kenbe fèm pa lage. E nou pa konnen kote dlo soti nan bwa joumou, malgre ke nou wè ke bagay yo pa twò bèl pou nou, men nou ap di w, toutotan ke w la, gen vi, gen espwa. Ayiti ap make listwa malgre ke nou wè bagay yo difisil. Lòske sa ap fèt, n ap wè se glwa Bondye, se Bondye menm ki fè li. E gen anpil moun ki pral plis kwè nan Bondye. Ekip Ayiti sa nou wè ki la e pa konsa. Bondye gen yon mesaj ke li ap kominike atravè lemond. Wi nou sot pèdi premye match la 1 0, mwen kap di nou gade lespwa. Letènèl nan moman defèt yo, li ap fè glwa li manifeste. Notre Dieu règne encore, il est fidèle, il est grand. Kontinye fè Bondye konfyans. Avèk ki foutbòl sa, m kwè ke lapè gen pou kapab antre nan tout geto yo. Ou menm ki gen zam nan men w, w ap gen yon moman w ap rive san ke pa gen fòs, pa gen batay, moun domaj kolateral, pa gen moun ki ap viktim. N ap rete konsa ke nou ap, moun ki Mibalè yo ap rete yo lese Mirbalè. Yo prale. Nou konnen ke Bondye lavi a, achitèk lavi a, mèt lavi a, ap fè sa. Kote ke lapè a, li p ap o benefis de pyès moun. Men se Bondye ki ap fè sa. Se de Letènèl ke lapè ke nou an swete nan peyi a gen pou kapab gen. Li p ap yon pè ki ap rete, ap pral toujou gen boulvèsman. Men n ap gen yon moman de jwa, yon moman kè kontan ap fè nou pran dè desizyon. Nou fè videyo sa a 15 jen 2026 pou ke ou kapab kenbe li. Bondye ap aji an favè Ayiti pou glwa non Bondye kontinye manifeste. Kèlkeswa moman tanpèt ke w gen nan lavi ou menm ki ap swiv, ki konekte avèk nou, pa dekouraje, pa bwè pwazon. Le meilleur reste encore à venir. Si pa gen pwoblèm yo, w ap wè laglwa Bondye ki ap manifeste. Pa janm kontrent moun sèvi Bondye. Kite ak volonte pou kapab sèvi Bondye. Kèlkeswa longè pou wè nwit lan long lan, l ap fini pa fè jou kanbyenmèm. Kontinye renmen moun, tout moun. Kontinye respekte moun. Atravè jan ke bagay yo difisil pou ou, Bondye ap trase yon wout pou ou e ou menm rete pou kapab fè volonte Bondye. Chak fwa ke w ap sonje sa Bondye fè pou ou, pataje li avèk lòt. Lè sa ou ap yon temwen de Letènèl, yon temwen ki ap rakonte sa ke Bondye fè pou ou. Kontinye fè Bondye konfyans, kontinye rete fèm, kontinye renmen moun ki bò kote w, kontinye lòske moun fè pwogrè pou kè w pa gwo, men se renmen pou w renmen lòske moun nan fè pwogrè. Ou konn gade moun nan leve ansanm avèk ou, li fè pwogrè, ou pa dwe rayi li, se renmen w dwe renmen l, kore l de tou kè. E pa w la gen pou l vini. Celui qui s'arrose sera lui-même arrosé. Rete avèk panse sa. Kontinye pwoteje moun. Kontinye renmen moun. Lè moun pa gen kote pou yo rete, akeyi yo avèk lajwa. Letènèl, nan lye sekrè a, ap gen pou kapab rekonpanse. Kenbe fèm pa lage. Fè Bondye konfyans. Mete espwa w nan Bondye. Lè w pa wè anyen, se lè sa Bondye ap aji pou glwa li kapab manifeste. Ke Bondye kapab kontinye beni chak kè, chak moun ki ap gade videyo sa. Kontinye konekte avèk nou.